Ap di bonjou, bonswa a tout moun. Nou sou 33èm kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a nou pral pale de fetichism. Men an pasan, n ap di ke gen kèk aspè nan kou 32 a, nou pa t ensiste sou yo. Se paske objektif la se pa antre nan twòp detay. Men jodi a, n ap bay kèk ti presizyon. Pa egzanp, sou sadomazochism lan, sou vwayerism egzibisyonis lan. Donk, Freud di nou ke tip de pèvèsyon sa yo klase pami sa nou rele bi seksyèl entèmedyè. Jeneralman, pèvèsyon se sa li ye, se kontoune bi prensipal la pou ensiste sou bi entèmedyè yo. Freud di nou ke sadik la li menm, prensipal jwisans ke l jwenn, se nan soumisyon patenè seksyèl la. Soumisyon l, dosilite l. Bon, gen egzanp m ap pran yo. Answit, mazochis la, kote l jwenn jwisans, se nan imilyasyon, soufrans patenè a ap enflije avèk li menm, men osi soufrans an psikolojik yo, psikolojik yo k ap di l de move pawòl. Donk, mazochis la, tout jwisans li se nan move tretman yo. E Freud te pale de lòt pratik osi de pèvèsyon pa rapò a la seksyalite. Misye di ke pafwa, objè seksyèl la konn sirevalye. Se tout kò moun nan ki ewotize, cheve l, zòrèy li, tout li menm menm. Men an menm tan tou, lè nou di tout kò a, se pa cheve, zòrèy sèlman, se tout pati nan li menm. Men an menm tan tou, gon aspè psikolojik, se ke patenè la, li obeyi avèk objè seksyèl la, kòmsi tout sa l fè bon, tout sa l di bon. Se sa yo rele lanmou ran avèg la. Donk, li pèdi tout bon sans li, tout lojik li genyen, rezonman l. Donk sa, eksè sa a, se yon fòm de pèvèsyon selon Freud. Answit, Freud di nou ke lè w ap itilize bouch avèk pati sèks anal la, li se yon pèvèsyon, se paske lè w mete bouch ou nan pati sa yo, sa ta sipoze sisite degou lakay ou, paske pati sa yo, yo fèt pou irine, e lòt pati a menm, sa yo rele sèks anal la, li fèt pou fè sa nou konnen an, pou defeke, si n ap di l an fransè. Donk, se pa pati ki pwòp. Donk, gon pwoblèm de pidè, selon Freud. Donk, an jeneral, pratik yo an yo menm, yo pa pèvès. Se pa pratik de pèvèsyon, men se kantite denterè patenè la li akòde avèk aspè sa yo, e se sa k pral rann moun nan yon pèvè. Answit, Freud pral pale de yon aspè ki enterese nou, se sa nou pral wè jodi a. Se fetichism lan. Fetichism lan, se lè objè seksyèl la, li ranplase pa yon objè ki enpwòp, ki pa apwopriye, oubyen ki pa gen rapò avè l, ki detache de objè seksyèl la. Pa egzanp, moun nan gen dwa se cheve moun nan, se sa k fè l jwi. Se pye moun nan. E lè nou di cheve a, se pa nenpòt kèl tip de cheve, se pa nenpòt, kòmsi se yon koulè presi ki atire moun nan. Wè, e gen sa yo rele abiman moun nan pran an tou. Tout sa yo, gon abiman presi ki pral fè ke moun nan kreye yon anbyans pou l jwenn jwisans. E fetichis lan, li gen rapò avèk dè objè ki inapwopriye konplètman. Pa egzanp, yon moun ki gon atachman avèk chaussure moun nan, soulye moun nan ap mete, vètman moun nan, yon bout de vètman pa egzanp, soutyen moun nan. Si se, li pa bezwen moun nan ankò ditou la, se, il suffit ke l gen bagay sa yo pou l kapab gen jwisans la. Donk, kisa fetich la ye selon Freud? Fetich la, li gen rapò avèk anfans moun nan. Donk, fetich la, se peni manman an pa t genyen an pandan timoun nan, nan kòmansman anfans li, li te obsève sa, li pa t janm aksepte sa, e li pral rekonstitye l pandan a laj adilt. Donk, ti bout de dechè sa, objè sa, kilòt la, soutyen an, eksetera, ki pral pèmèt moun nan jwi a, se peni manman an. E Freud ale pi lwen, li di ke c'est le phallus de la femme ou de la mère, le fétiche. Sa w rele fetich la. Donk, tout koze sa yo, n ap jwenn yo nan yon ti liv ki rele La vie sexuelle. E pwochènman, nan kou 34 la, nou pral di nou kòman Lacan wè pèvèsyon yo. Mwen di tout moun al abòne a chèn nan pou nou kapab tande rès videyo yo e à très bientôt.